Kanpe, kanpe. Ou konnen m pi gran. E mwen k pou rive devan. E twa fanm li ye. Mwen m gen youn, ou menm ou gen youn, misye gen youn. Bon, non, bon, mesye, mesye, m ap di nou yon pawòl. Pa fè m wont non. Ou konn maladi a deyò a? Maladi a, yo rele sèpan zòrye. Depi medanm, depi. Maladi, yo pa di maladi. Wi, maladi, maladi. Ou wè sèpan zòrye, maladi sa yo. Depi yo pa vle nou netwaye zòrèy yo pou nou wè si yo pa gen maladi a. Fout yo deyò. Nou pap plimen yo non. Fout yo deyò. Bon, nou menm ou renmen plimen. Sa, monchè. Poze w papa. Ale achte m chanje. Kiyès? Oh. Medam. Oh, bonswa. Bonswa. Ma belle. Ok, salut medam. Bonswa, mesye. Salut, madame. Bonswa. Se pa salut yo di, salut yo di. Deja salut. Ah, eskize m wi, manm. Ou menm, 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 menm. Ankò ou tankou poto limyè, ou. Ok. Mèt antre. Kijan w te pase lejounen, madanm? Mal. Trè byen, ok, ok. Oh, mèsi. Epi, ap gen plis pwoblèm non. Wi, gade m byen m pa respire. Li ka pile m avè bagay sa m pran nan pye w la. Non, pa gen bagay sa la. Non, non, non. Retire, retire. Li pa gen kawotchou. Retire bagay sa nan pye w la, m pa ka wè. Cheri, li pa gen kawotchou. Èske kawotchou ye? M ka Li met pa kawotchou, mwen ka. Bagay sa ka pile kraze pye. Men kisa w di bagay la ou menm? Poto limyè, ou wè nèg la yon bèl bagay nan pye pou fanm di bagay. Sa e soulye modèl yo, e yo ka yo ka plenyen an kounya. Bon, mwen di ou, ou pa ka kouche. Non. Avèk w kouche. Si w pa gen 300 dola ameriken, pa ka achte bagay sa. Epi yon nèg ap pale ansanm, ou Sa e 2025. Men, 2025. Pa la moun. Menm Desalin pa kwè l te. Mwen pa ka pale ak gwo dam sa mwen menm. Te mwen anvi. Bagay sa twò wo pou mwen. M ap Sa e soulye ansyen. Mwen mèt pale avè manzè. Yon bagay konsa kòmanse ka fè stil. Men lanm. Ou gade yon zen. Ah, ah, mesye sa vin la, jwe vin joure moun. Non, ou pa ka sou moun konsa. Men ranm, men ranm. Nou chache ranm. Bon, men ou mele ou menm, w ap joure fanm nan la. Cheri. Bon, m nan twòp. Ah, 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 sou mwen. E pa sa la t ap joure. Mesye a menm, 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 menm bòt ki nan vil la. Kijan mesye nou menm? Vye malpwòpte sa yo, ou vin lakay ou panse ou ka manke dega. Bon, a kiyès w ap pale konsa? Mesye sa vin la, m wè jwe vin joure moun la. Ou pa rete la tèt pa nan pantalon? Non, les madames, les men fache avèk mwen. Oh. Bagay malè. Pa pale avè yo pou yo pa konnen si n ap netwaye zòrèy yo. Epi ok, fò n al lave men nou avan. Kòman pou sa va netwaye madanm? Sa w di la mesye? Sa w tande a? Bon m di w ti bagay. Si w te pale fransè w la byen, li t ap konprann ou, li te reponn ou. Pale fransè cheri. Dayè madanm depi lontan. Nou pa nan pale fransè cheri. Depi lontan w konnen m pa pale fransè, m pa manman fransè. Deja fransè sa m pa pale. Bon dayè e peye si m ta peye pou ta tande m ap pale bon fransè ansanm avè l. Epi pale kreyòl. Je vous qu'elle konprann avè le mwa. Fè m kanpe bò isit. Le madam konprann ke li ka ansanm avè le mwa. Atan. Kote Wildo jwenn fransè sa yo? Genlè nan peyi pèdi. Peyi pèdi. Mwen nan bon lekòl m te etidye. Bon, bon. Ah, ou te deja nan di? Mwen etidye nan bon lekòl. Bon, e pa pran mesye sa, nou tout, nou youn pa konn pale fransè, konsa nou pa Èske li menm konn pale fransè? Nou menm nou pa konn pale fransè. E li k montre nou? M bezwen nou pa pale fransè m konn pale fransè. Bon. E mwen fransè enteryè. Oh! M pa konprann fransè sa. M te di nou m ap vini ak yon fransèz pou nou. Ah, e li menm? Wi. Men kijan l mete mayo l la? Sa pa mayo sa pou ta Ou byen sanble ak papa fransè. Yo silteplè. Menm pran. Nan, m al chache m. M te di nou sa. M te di nou sa. Je veux parler avec toi. S'asseoir, s'asseoir, silvouplè. Mwen chita la sou le S'asseoir. Je vais expliquer quelque chose à toi, vous dites. Je vous tande. Je vous tande. Ti tande? Ah, silvouplè. Fèmen pye w an fransè, fèmen pye w. Silvouplè. A pa fransè. Madame de contrôler le bec lè w ap pale avèk mwen. Oh, Jezi. Pwoblèm. Tu es parle française. Manquez-moi. M pa konprann fransè sa. Dja, dja je woule swe sou mwen. Ok, nou kapab chita wi. Nou tande sa li di konsa li swe fò ta fè ti cheche. Ah, ok. Non, e cheri, m jalou pi bò cheche ou menm, men sa pa anyen, m ap seche, m ap seche. M ap seche. Non, non, non. Non, non, lave les mains déjà. Fransè yo gen kòb wi. Cheche. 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 Kòman se retire mayo a? Ebyen retire mayo a sou de fransè a. Ou wè lè pa fè. Ou pa ta met ti pafen pou li. Talè. Sanble, sanble nou pa ta achte. Silvouplè. Oui, les madames. Je voulais parler que le français avec vous. Tu connais parler français? Tu préparé pour ça? Dondez-vous habitué avec les mois? Deja byen? Bèl. Franchman, m pa konprann byen. Eskize, eskize, excusez-moi, excuse-moi, silvouplè mesye Wildor. Excuse-moi. Qu'est-ce qui s'est passé ici? Je vais expliquer quelque chose à toi. Asseyez-vous rapide. Mwen m pa ka chita kot fransèz non mwen. Et comment t'appelles-tu? Chrislove, et toi? Chrislove, et toi? Et je m'appelle Sony. Ok. Je suis son artiste dans le pays. Non, non, gade yon sezisman. Ok. Quel artiste? Quel artiste? Artiste, et, comment on dit? Danje pou Brezil. Et toi, chérie? Moi, je suis Louisa. Je t'aime à mort. Merci. Je veux un peu de l'eau, s'il vous plaît. Danje pou L'eau pour boire. Pour boire. Sinon, w ap pran figi m fè jwèt. Est-il? Ok. Ah, ok, ban m sèvi nou dlo a, ban m sèvi nou dlo a. Tanpri, souple. Ok. Dlo a, mesye. Mano, sa w fè la? E pa dlo m pote? Epi e nan bwa gode sa pou bay fransè bwè dlo. E nan gode sa Ah, se nan dlo sa yo fransè bwè dlo? E nan sa pou fransè bwè dlo. E vrèman, Men ti frekan amò. M frekan amò. Ou wè kèl bòs kòman mwa. Excuse-moi. Ou pi swaf? Je pral bwè dlo avèk sa. Sa se pou fransè, mwen pa konn pale fransè, sa se pou fransè. Jamè. Pran dlo a bay fransè, men fransè bay. Sa e pou fransè. Comprenez-vous, s'il te plaît, madame? Tu veux? Tu veux? Non, je ne veux pas. Je veux. Tu veux? Bon, e ou te bay depi ou bezwen ankò. Mete l la, mete l la pou fransè. Fransè, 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 mete dlo a la pou fransè. Il est ses enfants. M pa ka tande. Il est ses enfants. M pa pale fransè. Mwen menm m pa pale fransè, m pa pale fransè tou. Paske m pa madanm fransè, m pa pitit Il est ses enfants. Li pa la, li di li pa konn pale fransè. M ale wi, m kite nou la wi. Mèsi. Au revoir les madames. Bye bye. Mèsi anpil. Passez de belles journées. Bye bye mesye, les madames. Oh Jezi, nan kisa m pran la? Mesye, m se on nèg m pale fransè amò. Bon, an nou kite fransè a. M renmen frè Wildor, frè Wildor ede m nan fransè a. M ede l, m ede w, paske ou menm te leve fransè a, medam yo. J'ai déjà bouké avèk lekòl fransè. Sè Chrislove ede nou tou. M te gen sè Manoa. Wi, ja remèsye avèk ou madam. An nou kite fransè a pou yon lòt ti tan. M konnen ou fò nan fransè a. Men, ok, medam. Konnen sa pase, je pa leve nan kèl Ayiti. Wi, ou pale twòp fransè. Non, tu connais que j'ai pas levé l'école Haïti. Je leve lekòl fransè. Fransèz? Tou, fransè ou fransèz? Fransè. Yeah. Ah, ou son fransè, paske m te kwè ou te yon fransèz, m t ap di, men li sanble ou met kilòt. Non. Fransè pa w la, genlè nan bò w t aprann nou. Fransèz. Bon, eskize m, m ap di w yon pawòl. Men sa l genyen vòlè sou kabann nan konsa, tankou son premye jou konsa. Madame, respectez-moi. Comment t'appelles-tu? Jenika. Ah ok, eskize m. Jenika, ou konnen m pa ka mande kòman w rele an kreyòl, m oblije di l an fransè paske m konnen m pa leve Ayiti, e lang nan e vòlè m vòlè l nan men kreyòl li. Mwen m pa yon kreyòl mwen menm, m son yon fransè. Eh, madame, parlez avec moi. Comment tu passes les journées? Kè, ou pale twòp fransè, m di w kite m pale kreyòl la moun yo, ou konn mo kreyòl la m te konn yon ti kal ladan l. Ah, wi. Ok, men m ap di nou yon pawòl. M vin lakay nou, se Krislò. M konn e zanmi m nou ye 2022. Pa vre frè Sonson? Wi. Enben, bon m lamen nou, fò bon fò w sipòte m nan sa m. E, wi, te m leve m pale avè nou byen. E, sè Jenika, sè Krislò, Frè Sonson, frè Wildor. Moun legliz ou ye? Bon, mwen m pa bon, wi, moun legliz m ye, bon wè m achte soulye m, e se soulye legliz mwen ye. Ok, yo di gon maladi k ap vini. M panse nan kou nou pran la sa wi. M pa bon, je leve sa. Tu peux fermer le bouche, s'il te plaît? Eskize m, m pale avè sè Jenika avè e sè Krislò. Yo di m li gon maladi k ap vini ki rele sèpan zòrèy. E pa zòrèj non, e orèj. Òrèy. Oh, oh, zòrèj. Bon, m pa t pitit fransè, e fransè k ap fin kraze m Bon, kounye yo di e moun fransè. Ou konnen se bliye m te bliye m met lang, m pale lang nan men e pa pou mwen l ye. Ok. Mwen e Mwen chanje nouvo tèm ki gen fransè. Où est les clés machine? Wi, lè kle machin. E, eskize, eskize, eskize. Sa se yon kle kay wi li ye. Sa se kle machin, enpòtan. Non, sa se kle kay li ye mezanmi oh. Men ti pa konnen le kle machin? Tyè se enbesil. Bon, e kle sa ou konn kle machin nan, sa yon kle kay li ye wi. Men lè machin yo dife, madam. Kèt mwa, attendez-moi, je vais expliquer quelque chose. Ki machin, Mercedes? En créole. Je vais expliquer quelque chose en créole. Escúchame. E, yo di m gon maladi k ap vini ki rele sèpan wouj. Mwen m vle refase maladi sa pou nou. Si nou gentan genyen l, Bondye konnen. Avè mwen, Bondye voye m vin pase la pou m wè si nou pa gen maladi a. Je commence ici. Kòman l ap vin je commence ici a? Ki yo kòman je commence ici a? Non, nou de ti medam sa k gen la, m vin lakay nou. Sa e kay nou ye, pa vre? M vin lakay nou fè nou sèvi m temwen. Bondye voye m vin M ap netwaye pa w la anvan pou m wè si w pa gen maladi. Kèt mwen nan cheri, fò w konprann mwen. Se e mwen Bondye voye vin wè si nou pa gen maladi a, men m te gentan tcheke deja. Mwen m tcheke nan dwàn an sapit pou wè si m pa gen maladi ki rele sèpan zòrèy. Ye nan kisa? Viens, viens que je parti. On doktè w ye oubyen kisa w ye? Li ale non pou yo tcheke. M pi rèd ke doktè. M pi rèd ke doktè. Ou pa gen maladi a. Ou mèt ale nan kay la, m ap rele w vin pran kay ou. Kanpe cheri, m bay. Mwen pa anvi tcheke non. Netwaye mwen, netwaye mwen. Ah, mwen k ap netwaye pou mwen ap tcheke pou mwen. Ou mèt vini cheri, eskize m. Bon kounya la. Oh Senyè. Mwen si wi. Que le passe avec moi zanmi? Wi ma, ou wè madanm, il est fou. Sony. Sa k te pase la? San zòrèy l ap tap tchou. Non non gadon sezisman.